Lisben Production, s on lòt bagay, se li ye, man. Hello fanatik mwen yo, kòman nou ye? Nou konnen l deja, sa se Michlo. Nou konnen Frisbane Production. Nou te poze, nou pa poze vre. Nou gen yon epizòd nou fenk pral, nou pral lage la, lan moman la, ki se Men Levanjil la. Se yon epizòd k ap gen anpil detay ladan l. M ta renmen ke nou rete branche sou pwodiksyon sa a, n ap jwenn anpil bèl atis. Depi nou wè m ladan l, ou konprann, se ke gen atis, gen bagay. Ou wè Men Levanjil sa a, nenpòt moun ki ta vle devlope talan yo nan Men Levanjil sa a, nan Frisbane Production, w ap rele anba nimewo sa w wè k ap pase anba la. Ou konprann? Ay di, epizòd sa a, se yon epizòd tèt chaje, tout moun met. Kèt men. Gade yon pwodiksyon Fils-Ben gen la mesye move feyiton men. Ke se levanjil la mesye. Bon kote Fils-Ben nan prale. Yo! Vin pale w men. Yo men sa k gen la? Sa w gen la? Monchè bon kote Fils-Ben nan prale la. Monchè misye gon yon feyton ki fenk lage la ke se men levanjil la. Feyton sa se li k ap bay kou, se li k ap bay. Fils-Ben Production. Asime man. E mesaj sa m sot fenk bay la, Frisbane pral lage yon feyton, li poko lage l, ou konprann, Frisbane production pral lage yon feyton ki titre Men levanjil la. Se yon feyton k ap gen yon pil bèl atis ladan l, yon pakèt bèl bagay, ou konprann, depi w wè m nan feyton an, se ke gen bagay, talè ou pase la ou pa konn si m ladan l. Non m pa janm konn si w nan li monchè. M se youn nan aktè yo. Bon. Sa w wè gen bagay. Pral gen bagay nan Frisbane production. Ebyen frè m, M ap konseye w, pase nan Frisbane Production, pale, vin prezante w nan Frisbane Production, ou konnen, ou pa ka kouri antre nan Frisbane Production, gen manm ladan l, fò w pale avèk tout moun, ou konprann, fò ou konprann sa m di w lan, fò w prezante w devan tout aktè yo. Wi, m konnen kòman bagay yo, sa vle di fò ke yo prezante devan aktè, aktris, bagay, sa vle di si w bezwen patisipe. Si w ta renmen fè foto ansanm avèk aktè ladan l tou, ou kapab. Ou konprann, di Frisbane Production sa, jis nan fò fè foto ansanm avèk tout atis. E si w ta renmen devlope talan w nan men levanjil la, w ap devlope talan w. E tout moun ki ta renmen patisipe ansanm avèk nou, rele nan nimewo sa nou wè k ap pase anba la. Frisbane Production retounen ankò pi rèd.